Kenbe la zanmi m yo. Depi w wè sa ou deja konn kiyès li ye. Top Leo Classico. Epi m gen John avè m la. E sa fè nan tèt ou la ou menm? Pa enkyete w, lòt look k ap lage. Fanatik yo veye misye. Bon, yon bagay konsa li ye, abone a chanèl la, nou gen anpil bagay k ap lage, wè sa w pral gade la, but madanm mwen. Gen anpil bagay k ap vini, nimewo ta gentan prepare pou nou. Pataje videyo, epi bay like la, fè kòmantè, di kisa w pa renmen nan nou menm. Mwen mwen menm, kisa w pa renmen la? Pantalon chire a pa renmen monchè. Yo pa renmen w menm pou cheve a. Pla, yon bagay konsa li ye. Yo pa renmen fanatik yo. Hein? Ou pa renmen fanatik yo? Fanatik yo? M renmen yo. Bon fè renmen fanatik yo. M renmen yo. Bon yo pa abòne ou renmen yo. Abòne. Kèt misye, kèt, kèt, kèt misye. Bagay mwen ye a la, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Madanm mwen an m wè la yè m pran kou. Mesye kwè se mwen Jimmy, kwè se mwen kwè wè san mwen a la. M pa janm konn bagay konsa madanm mwen an. M pa kwè monchè, m pa ka kwè bagay konsa monchè. Madanm mwen an mesye. Madanm mwen an. Kèt, banm fon chita. Pou m panse a bata bata m wè m twòp, sa m wè m twòp. Banm twòp pwoblèm. Twòp pwoblèm, twòp pwoblèm, twòp pwoblèm. Sa m ta fè, sa m ta fè la mesye, sa m ta fè. L ap domine m. Sa m wè e pa sa. Sa m wè m pa kwè. M pa kwè se madanm mwen. Kyèt menn, genlè Jimmy pa la menm. Pou depi 3 fwa pòt la la, pòt la poko chita ouvè. Sa k pase la menm? Se misye ap kraze kò l la deyò, anndan. Esplike m non, kisa w gen menm? Yè, pandan m chita, avanyè, pandan m chita, epi gon patnè m menm ki rele, m bliye non misye menn, sa m di w la. Misye rele m, li di m yon madanm mwen avon patnè. Ou konn ti patnè sa, ti patnè wouj menn. Monchè m pa konnen ti patnè a non men. Misye menn. Men yo di misye fè ravaj nan zòn nan, zòn nan menn. Oh! Ou pa bezwen di m monchè. Jan madanm mwen, lè m vin nan kwen bò, ou konn bò anba. Ya, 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 ya. Kote nèg yo konn poste a. Ya, ya. Se la m wè misye avèk madanm mwen, yo poste ap pale bay. Ok. Lè m wè yo, madanm mwen. Sa m la se pa sa. Oh. Nèg la ban m yon gwo blo baz. M tonbe m tonbe menm. Ah, ben m tap kase menn. Chè lè m ale pou m pale a manzè menn. Misye di m ale. Konnen nèg deja pa gen gwo kòlèt deja. Gwo kòlèt deja menn. Ou bouje poste. Misye ban m blo devan nèg la m vire do m ale. Ya, ya. Monchè, ide m gen pou nèg yo, ide m gen pou misye ak tout fanm nan, se tiye m anvi tiye. Oh non, pa fè bagay konsa monchè, pa fè bagay konsa. Yo, pa tiye nèg pou fanm nan la, pa fè bagay konsa menn, li pa bon menm. Ah, se nan sans m pa ka zanmi w monchè. Ah non, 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 li pa bon menn, li pa bon. Mwen mèt ale menn, mwen mèt ale menn, madanm mwen, mwen renmen madanm mwen menn. Li pa bon monchè, li pa bon, ja li pa bon. Madanm mwen se pa m. Oh, sa m sot wè a la, misye pa ka pa pale menm. Men se yon ti fanm m tèlman renmen. Kounye a m wè John avèk ti fanm sa. Ah, bagay sa m pa ka pa pale menm mesye. Yo, kisa m ta fè la menm mesye? Fò m di yo, fò m pale pawòl la kanmenm wi. Yo, ban m fè yon apèl. Alo, mwen kòman w ye? Sa w fè menm? Yo, di m non, ou poko ap vini? Anben, si w poko ap vini, gen bagay m ka esplike w, ban m tou esplike w nan telefòn nan. Di m non, gade, si w konnen sa k rive, sa m sot wè la. Wè John ou wè. Ah, se sa misye mache fè anlè a. Ebyen ok, m ap repase m avèk misye, ou konnen ke m poko ka anlè a kounya paske ou konnen tout moun nan kay la dènye moman yo la machin pa mache, m poko ka anlè a kounya. Wi, m ta swete ke w veye. M ap veye misye pou ou, m ap ba w son, m ap ba w imaj, m ap ba w tout, m ap veye misye. Kenpòt sa m wè misye fè, m ap rele w m di w sa. Misye yon vakabon. Ok. Ebyen ok, dakò. M ap ale aprè, m ap rele misye pou pale ansanm avèk li. Dakò. Shit man, men mwen rele ti dam nan man. Ap panse a dam nan twòp man. Alo cheri, kouman w ye, w anfòm? Kouman w leve maten an? Di m non. Ah, ou leve an byen? Ou manje? M byen kontan sa. M manje tou wi, men ou konnen. M ap panse a ou menm anpil. Eskize m wi cheri, paske m pa ba w manti, wè kote m te chita nou te rankontre a? Bon, se la m chita la, an atandan la, bon. Sa p enterese m anpil wi. Mwen avè w nou rankontre pandan mwen te chita. W ap ka vini? Bon cheri, m wè, kilè l ye la? M wè. M gen 11 è? Non, w ap vini a 11 è edmi? Ok. Wow. Anfòm? Anfòm, wi. Wow, cheri. Bèl anpil, wi. Ou menm tou, cheri. Oh. Cheri, m ta kontan vin rankontre ansanm avè w. Oh. Ou ta vin wè m? Wi, sa fè m plezi anpil, wi. Mwen menm tou, m ta vin wè w. Se vre? Anpil. Oh, m byen kontan sa. Ou respekte lè. Ou vin nan lè, nan lè dirèk. Ou konnen mwen, monchè, fò m fè sakrifis pou ou. Bon, mwen menm tou. Menm si ou wè ti patat ap fè fòkè a tou, mwen menm. Ah, cheri, pa okipe l, ou konnen e ou k ap la. Se vre? Anpil. Mesye te make sa nan tèt ou, sa w di a? Wi, cheri, nan kè m li sòti. Se vre? Yeah. Cheri, eskize m, ou konnen gen kèk bèl ti pawòl, bèl bagay enpòtan pou nou pale. Bagay sa pa ka pale nan lari. Se yon kote nou te ka fèmen n ap pale. Sa enterese m anpil, sa fè kè m kontan anpil. Menm mwen tou m ta swete sa. Se vre? Èske m ka al lakay ou? Non. Lakay mwen cheri. Menm mwen ki mwen m pa kay lakay mwen, e kay yon zanmi m stab, m poze m. M kay lakay mwen. Si w gen yon lòt kote, omwen lakay ou. Ah, se vre? Yeah. Bon, m kwè sa, paske m pa konnen si w gen tan. Bon, si w gen yon ti tan, m te ka al lakay mwen. Nou fè yon ti pale. Oswa ke An ok, sa fè plezi. N ap nou gen pou nou soti. Nou soti, bon, n ap soti dimanch si Dye vle. N ap pral soti kote nan ti plezi, nan ti pisin. Pandan n ap benyen, apre sa, n ap pale. Pa pwoblèm. Ok? M dakò. Ou kwè nan mwen menm wi? Wi cheri. A ou manti non cheri? Non cheri. Dakò. Ou konnen m renmen w. Waw, madanm mwen gon bèl. Epi cheri ou konnen m pap ka rete, m ap tou ale yon fwa, ou konnen m pa ka mize. Cheri sa pa pwoblèm anpil wi. On jou cheri w ap lib a madanm ou, madanm ou ap pou ou, vire tounen fè sa w vle, men nan moman la ou konnen gen kèk bagay n ap oblije fè cheri. Bon cheri, sa domine m anpil. Ou pa ka konn avè m pou n fè 30 minit n ap pale cheri. N ap panse sou sa bebe. Dakò. Dakò cheri. Cheri n ale bebe? Dakò cheri. Dakò mon ami. Ok. Wow. Shit man. Shit man. Madanm mwen ap rele m. Alo chérie mon amour, kouman ou ye? Anfòm? Kouman tout bagay ye? Oh, poukisa ou reponn mwen konsa? Ou pa konn reponn mwen konsa chérie. Ah, yon bagay yon moun di w? Mwen avè w nou gon sèl pwoblèm chak tan, chak tan yon sèl pwoblèm, se bagay moun ap di w. Anpi yon bagay ki chérie konnen m pa renmen mon amour. Kisa yo di w konsa? M pa bezwen konnen. Anben, ou renmen moun nan pase m. Di m si w renmen moun nan pase m. Ok, dakò, mèt koupe, mèt koupe. An, w ap di m, m ap tann ou. An, e vre? Yo di w m gen fanm. Ay, ou konnen. Bouch ayisyen toujou. Action, action, Ah, m poze la, man. Di m non, sa k tonbe a, man. Ah, toujou, toujou ap fè ti bagay sou laptop la la, man. Ou konnen pou ka atann la, man. Ou pa t ban m te yon ti videyo pou li la, man. Jan m tande bagay la la, man. Ya pou dat, man. Mwen se misye poko janm vin ban videyo a, brother. Misye poko janm vin ban videyo. Yo, gon bagay k ap pale nan moman an la, man. Jimmy ap fè kòlè ansanm ak madanm li yo, tèlman gen pwoblèm la nan moman an la. Bagay sa gaye. Sitou bagay sa tonbe nan djòl la, Kenken ki landjèz la, pase Kenken. Kenken ki premye di m sa, man. Adje, wa, bagay malè, man. Bagay sa pa bon ditou, ditou non, man. Bon, bagay sa pa bon, man. An m bezwen w kas, man, paske chak videyo m ap travay, ou konn gon kalite moun la, bri ap bagay, man. Men, man, se Ou tande, ou tande, ou tande. Sa vle di, ki pot bagay, bri a yon ti jan bagay, m pa ka, m bay bagay la, m panse m la toujou, man. Yo, sa w konnen, man. Jimmy te rele m nan telefòn, li di ke y ap tire patnè a, y ap sesi, y ap sela. M di misye, man, E madanm li ki dakòz men, e madanm li ki fè sa men. Li pa sipoze ap bay patnè a, pa patnè a ap ri men. But, jere may li men. Mwen bizi ale, men lakay misye, m te frape pòt kay misye, misye pa t vle ouvè. Lè m antre men, m wè pòt la frape, epi bon, m kote a m antre, m wè misye, m di misye konsa, piga l fè yon bagay konsa, misye di l ap tiye e nèg la pou fanm nan. Li pa bon men. Ki mirak misye pa mete w deyò? Ah misye pa mete m deyò, m oblije di misye m ale, m ale, m ale, misye nève nan sans sa men. But, fò n ka renye, fò m gen pou m bezwen w, ou menm. Non, Keken ap vin la talè. Pi m bezwen ou menm Keken epi but pou n sa w konn n ap fè menn? N ap rive sou patnè ki pran madanm mesye a an granmoun. Ok, ok, ok. N ap ba mesye presyon n ap.